James, James kòman w ye menn? E m t ap dòmi, m leve maten an la mwen wè mesaj ou te voye ban mwen an menn. Yo James, ban m eksplike w yon bagay, tande frè m. Pran san w pou w byen tande sa m pral di w la, paske peyi Dayiti se yon peyi manjè dòm, yon peyi k manje moun anpil patnè. Men mwen menm, pa gen moun k ap ka manje m kòmsi nenpòt jan. M pa di yo p ap manje m non, y ap manje m men m ap goumen avan yo manje m nan. Ban m di w yon pawòl klè frè m. Ou wè mwen menm k ap pale avè w la, Jimmy Cherizier Barbecue, m poko janm vòlè nan vi m. M poko janm patisipe nan kidnaping yon fwa nan vi m. M poko janm touye moun pou lajan yon fwa nan vi m. Ou sa k fè m pèsiste sou bagay sa, m pa janm vòlè nan vi m, m pa janm fè kidnaping nan vi m, m pa janm touye moun pou lajan nan vi m. On nèg ou vin bat pou touye m, m ap touye w. On nèg ou bezwen tiye fanmi m, m ap touye w. On nèg ou touye fanmi m, m ap touye fanmi pa w. Paske mwen menm tou di nèg sa, mwen menm, ou konprann mwen, e pitit Moyiz mwen ye. On nèg ou pete yon je m, m ap pete de je w. Reyaksyon m toujou pi fò ke aksyon m. Tande patnè m, ban m di w menn. Jodi a ou konnen trè byen m nan yon batay politik menn. E ke gon gwoup moun byen detèmine nan sosyete a ki te bezwen itilize m, e ke nèg yo vin pa ka itilize m, e ke nèg yo ap fè kou yo konnen pou yo detwi m. Paske lè nèg yo bezwen regle bagay politik yo, nèg yo gen enterè politik yo patnè, nèg yo gen kontwòl sistèm lan nan men yo, nèg yo gen kontwòl peyi a nan men yo patnè m, nèg yo ap fè kou yo konnen pou yo detwi m, nèg yo ap fè kou yo konnen e ke pou yo fini avèk moun yo rele Jimmy Cherizier Barbecue a, nèg yo ap bat pou yo sal imaj mwen plis ke jan yo fè l. Pa gon moun ki pa konnen e ke kidnaping nan peyi sa, e ke ki gwoup moun ki konn fè l. Ban m di w bagay patnè m. Pa gon fwa m ap pale a yon nèg dèyè l pa yon sekrè. Nèg yo konn ap pale nan radyo, yo toulède avwe ke yo konn fè kidnaping, yo konn pran, yo konn pran, yo konn pran kamyon diri. Lè m te fòme G9, lè m di lè m te fòme G9 lan, lè m te met tèt mwen avèk Kris la, avèk Ezekyèl, avèk nèg Iska, avèk tout nèg sa yo nou te fòme G9. Lè nou te fòme G9 patnè men nan ki lide tande m te fòme G9 frè m. M te fòme G9 pou m te goumen egzakteman kont ensekirite nan peyi a. M te fòme G9 pou m te goumen egzakteman kont kidnaping anndan peyi a. M te fòme G9 pou nèg pa itilize geto yo e ke pou yo fè kapital politik yo jan m toujou ap di l lè m ap pale swa nan laprès oubyen nan live m ap fè yo. E ke nèg yo pran madanm yo a pitit yo y al sere aletranje, epi jounen jodi a yo konprann ke yo ka itilize nèg geto paske se bandi yo ye, e ke se zam yo ka kenbe, e ke, ou konprann mwen, yo menm yo pran fanmi yo, yo voye nan gwo inivèsite, nan dizan, nan ventan pou vin dirije nou ankò. Yo, patnè men mouvman politik m ap fè. M toujou repete sa menn. E politik ki mete m kote m ye a la. Okontrè, ou wè konn sa k fè m toujou gen plis fòs, m pa janm kite nou afekte moral mwen, e ke m toujou kanpe goumen menn. E paske m ap gade m wè, Kòman sistèm nan pwisan menn. Kòman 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 yon nèg tankou Pierre Esperance arive detwi lavi m menn. Ou wè nan tout bagay sa yo m ye la menn, e pa lòt moun ki mete m li se Pierre Esperance. Se Pierre Esperance ki mete m nan tout sa m ye a menn. Paske si misye pat sòti Pierre Esperance Marie Yolène Gilles patnè m. Paske si moun sa yo pat sòti vye rapò sou mwen pou met non m nan masak Lasalin, kounye a mwen menm patnè m, m pa t ap revoke nan lapolis, jounen jodi a gen frekantasyon m pa t ap janm fè yo tou. Èske w tande sa m di w lan frè m? E zanmi m ou ye, m tande voice la wi menn. Yo frè m, m eseye rele w la m pa jwenn ou menn bon, e sa k fè m di bon m fè voice la menn, m voye ba ou patnè. Yo James, ou konnen si patnè m jwenn m te ka joure w menn. Kòmsi menn, m pa kidnape moun w ap rele m menn, ap mande m konsa e kòman m ka fè pou m ede, pou m ede libere tèl moun menn. Yo kidnape yon moun w ap di m konsa kòman m ka fè pou m ede libere moun nan. Ebyen m konn moun k ap kidnape moun nan menn. Yo, nèg yo ap bat pou yo fini avè m, nèg yo ap bat pou yo detwi m menn. Nèg yo konn moun k ap kidnape moun nan peyi a wi frè m. Ou tande sa m ap di w lan menn. Nèg yo konn moun k ap kidnape moun, moun k ap kidnape moun yo, yo pa kidnape moun nan an kachèt, yo di yo kidnape l wi menn. Ou tande sa m di w patnè m, m pa konn vòlè menn, m pa konn nan kidnaping tande papa. Yo, e frè m ou ye, e zanmi m ou ye menn, gen bagay pi gò di m li. Ou wè batay sa k ap fèt la la frè m, m ap mouri ladan l menn. M ap mouri ladan l m p ap bat ba. Ou tande frè m. M ap mouri ladan l. Desann anba Dèlma, w ap tande tout moun bò lakay mwen nèt. Mennen ankèt ou menn. W ap tande tout moun bò lakay mwen nèt ap di w kòman m viv, kòman m fonksyone menn. Tout sa m genyen patnè m menn, se pa fanmi m ki ban mwen l menn, se yon zanmi m, se yon dyaspora ki renmen m ki fè m kado l. Tout sa m genyen dyaspora patizan. E mwen k di w sa menn. Ou tande papa, m pa konn vòlè, m pa konn fè kidnaping, m pa konn ap tiye moun pou kòb tande menn. M ap fè yon batay politik, m repete w sa ankò tande papa. Pa janm fè m bagay konsa ankò menn. Ou tande? Pa janm fè bagay, pa janm fè m bagay konsa, ou kidnape moun, w ap rele m, w ap di m konsa e ke kòman m ka ede nou fè libere moun nan. Kòman m pral ede nou fè libere moun nan menn? M konn moun k ap kidnape moun nan menn. M konn patisipe nan kidnaping a moun. Yo e zanmi m ou ye patnè m menn, lè w byen a yon nèg papa, pa di nèg la nenpòt bagay pou evite tande menn. E nan bagay sa nèg toujou ap di m trèt. Mwen m pa dakò nèg fè m nenpòt kaka paske depi yon nèg ap fè m yon kaka mwen m achte kaka a nan men w menn. Ou tande patnè? Met sa byen nan tèt ou. Piga w janm oze di rele m nan telefòn pou n pale pawòl konsa avè m. Kòmsi yo kidnape yon moun, ap vin mande m kòman m ka ede pou yo libere moun nan. M pa janm vòlè nan vi m tande frè m. M pa janm vòlè nan vi m, m pa janm fè kidnaping nan vi m, ni m pa janm touye moun pou kòb. Men kote w wè m kanpe la patnè m, depi yon nèg pou vin bat pou vin tiye m, depi yon nèg pou vin bat pou vin atake m, m ap goumen avè w e tout bagay ka rive w. Ou tande patnè? E sa k fè m mande nèg yo pou yo trè vijilan anba Dèlma la. Paske m konnen nèg yo ka vin kidnape yon moun deyò sou lari Dèlma 6 lan epi pou yo lage l sou do m. Nèg yo ka kidnape yon moun anba Dèlma pou yo ka di m yon bagay. Yo, mwen menm pran m pran sa sou responsablite m wi patnè m. Soti Dèlma 2, rive jiska Dèlma 18 la, menm si Dèlma 18 la, yon pwent nan Dèlma 18 la, paske Dèlma 18 anpil m pa gen kontwòl li. M ba yon nèg defi vin kidnape yon moun pou sere l, moun nan, pou wè si mwen menm m ap nan griyen dan avè w. Ou tande patnè m, pa janm fè m bagay konsa ankò menn. Ok, pa janm fè m bagay konsa, se zanmi m te zanmi w patnè m menn, epi pa rele m sou telefòn mwen pou pale bagay konsa avè m tande menn. Misye dwòl wi, yo kidnape yon moun misye ap di m konsa e ke kòman m ka ede l e ke pou yo libere moun nan. Pa fè m bagay konsa tande menn. M pa konn vòlè, m pa konn fè kidnaping. Ou tande frè m. Kòman sa te pase? Se pandan m te nan fèt yon zanmi mwen, manman l ki t ap fete 71èm anivèsè li. Epi pandan m soti nan fèt la, m ap antre lakay mwen, vè 11 è diswa, yon machin kwaze devan m, devan machin m te ye a. Epi yon machin pikòp, se pa pikòp non, yon Nissan Patrol, yon Nissan Patrol gri, vit pa fime. Jewofa, sèvis de leta, epi nèg yo desann, yo rale pistole yo, yo di, yo pa pale avè nou, tout moun, tout ap annik bagay ki fèt a la segond, annik pran nou, boure nou anndan machin nan, epi 2 zanmi ki te avè m yo, epi mwen menm nan machin m te ye a, yo kite m ladann, epi 3 moun monte machin nan, youn agoch mwen, youn adwat mwen, youn ap kondwi, epi yo foure yon bagay nan tèt nou, epi y al avè nou. E nou pa wè jiskaske nou rive kote n te ye a. Epi lè n rive kote n te ye a, yo dekagoule nou, epi yo kite nou anndan la. Epi nan demen maten, tout moun ap fè manèv, ap pale bagay sa yo. Mwen, nimewo lakay mwen, m rele. Kwak sa mwen di nèg yo, men kiyès, lè m ta prale a. Epi nèg yo pa t okipe m. Men kounye a, kou m vin nan men yo an, epi bon, m pa konnen si se parapò ke m te pale nan Karayib, epi nèg yo vin konnen ke se Johnny Descollines ki nan men yo. Bon, nèg yo te trete m byen, yo te mete m kote yo mete m lan, yo pa t frape m, yo pale avè m trè janti, trè saj. Epi jiskaske m deyò la, e konsa, e nèg yo fè m konnen ke se pa dèyè m yo te vini, kòm yo te nan lari a dèyè, yo t al dèyè yon moun, yo pa jwenn li, men fò yo antre avèk yon moun, yo antre avèk yon moun, tou senpleman. Lè ou fin rive kote yo ta pral avèk ou a, èske ou te gen yon ide de kote yo te ye avè w? Ou te gen yon ide de zòn kote yo te mennen w lan? Non, m pa gen yon ide de kote m te ye a, menm lè nèg yo ap vin mete m deyò maten an a 2 zè di maten, nèg yo te kagoule m ankò, m sòti m pa konn kote m antre m pa konn kote m te ye a, m sòti m pa konn kote m te ye a. Yo kidnape w Dèlma, men lè y ap libere w la, ki kote yo depoze w? Yo depoze m sou Chandmas, bò Eknoloji. Antre lè yo soti avèk ou nan kay kote w te ye a e Channmas la, ou kouri machin nan anpil tan? Bon, pou mwen menm, m estime ke m kouri machin nan pandan pa t gen blokis, 2 zè di maten, m kouri machin nan a 20, 25 minit. Èske w te manje? Kòman dòmi w te ye? Ou fè yon nwit kanmenm nan men yo? Wi, se te yon gwo kabann. Yo te ban nou yon gwo kabann, epi nou 3 dòmi sou li. E ki pa t alèz, paske nou pa dòmi jan w ta sipoze dòmi sou kabann nan, nou oblije dòmi an kan. Epi yo te al dèyè dlo pou nou, pou nou benyen, ban nou manje pou nou manje, nou pa ta rive manje paske pa t gen nou youn ki te ka manje. Men nan dyalòg ke nou te vin gen a nèg yo, nou te sitèlman alèz, nou vin ap pale de youn a lòt pou n konn lòt. Y al achte manje. Lè yo wè nou pa manje tout bon, epi yo achte manje pou yo manje, epi yo di, a, mesye pran 2 kiyè avè m non. Tankou pou nou vin wè kòmsi sa se yon sans de, kòman dirèj, epi nou pran 2 kiyè, chak nèg pran nan manje sa, li fè, a, fò w manje avè m tou. Sa vle di m te se manje nan tou le 3 bòl nèg mesye yo. Nou manje, apre sa, nou bwè dlo, men m pa manje. Nou pa kite achte manje pou nou, paske nou pa t ap ka manje l. Jan w wè m di w lan, e konsa li te ye, konsa l te pase. Nan moman ke w te nan men yo a, nan moman ke yo te fèk fin pran w lan, antre kote yo pran w lan e kote yo rive avè w la, sa k t ap pase nan tèt ou? Bon, pou jiskaprezan kote m ap pale avè w la la, pandan nèg yo pran m lan, m pa t gen anyen kè sote de kè sote. Paske m konnen depi moun nan fin metrize w, li ba w chans ke pou w pale. M kwè moun nan se moun menm jan avè w li ye, menm lè gen 60 moun ki la ki gen menm opinyon, w ap jwenn yon grenn ki pa gen menm opinyon a nèg yo. E m pa t gen kè sote, m pa t gen kè sote, m te rete a tout sanfwa m. E sa k fè bagay la te vin konplike, paske se pa sèl mwen menm yo te pran, m te a 2 lòt zanmi m. E depi menm sware an, nèg yo te gentan di m, Dekolin, ou konnen, nou t ap voye w ale, nou t ap voye w ale. Men ou konnen, nou pa ka fè sa, a 2 moun ki nan men w yo vin reprezante yon danje. Se sa k fè nou kenbe w la toujou. Epi yo rete ap negosye avèk fanmi an. Epi jiskaske nou jwenn yon antant, epi nou sòti, nou pran lari. Nou pa t gen anyen de kè sote. Si m di w kè m te arive sote, non, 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 ou pa t sòti 5 a 10 minit pandan nèg yo t ap negosye avèk yon zanmi, paske ou konnen bagay sa a, e pa tout moun li fè byen, gen perèz ladan l. Nan negosyasyon an, se yon zanmi m ki te gen pou t al rankontre avèk nèg yo. Pou te pote sa yo te mande an, men zanmi an te vin oblije pè, e sa k fè kòmsi zanmi an te pale avèk yon awogans ki fè m te vin gon ti perèz pase nan men nèg yo. Yo di, bon, nou konnen sa k pase la, si se pa ou pou ou menm, nèg sa yo la, nou yo kaka wi. Se konsa nèg yo te eseye pale avè m parapò avèk zanmi an ki te pale yon jan dwòl avè m. Descollines, ou konn reyalite peyi a, ou viv ladan ni, w ap viv Ayiti lontan, ou jwe pou Ayiti, e ou te ka kite Ayiti w al viv aletranje a fanmi w, ou te chwazi rete lakay ou. E, men, viv tou sa, kisa l chanje nan ou menm jodi a? Èske gon bagay ki chanje nan fason w te wè peyi a? E, bon, jodi an, se pa mwen menm sèlman ki chwazi, ki rete viv la. Gen tan dot konpayèl mwen, tankou Enzo Laurent, Wilny Pierre, Richard Eddy César, Jean Roland, Petit Gana, Wilfrid Pontilas, nou tout la, e la nou ye, n ap travay nan ranch Kwadèboukè. E pa gen youn nan nèg sa yo ki rete viv aletranje, men la n ap viv, men chanjman an. Olye pou ta gon chanjman se bak li fè nou fè plis bak paske lè nou menm nou fon ti vwayaje e w al gade kondisyon nèg yo ap viv lòt bò a nan nèg ki pwomosyon nou yo ou wè se de bagay diferan pa rapò a jan nou ye la bon sak sa nou te genyen ki te pi enpòtan nan yon sètèn tan ke kounye a nou pa jwenn li se sa wè k sot rive a la kounye a pa gen moun k alabri nou te gen sekirite tankou kèlkeswa sa k ap rive moun nan lari a. Men depi w di, ah Johnny Descollines, Jean Roland, Florence bagay, moun yo konsidere ka, men peyi a vin tèlman rive nan yon moman deplorab, se yon pakèt timoun ki fèt nan ane 2000, 2001 ki pa konn sa k Jean Roland, sa k Johnny Descollines nan, epi nou vin ap sibi de sa yo. E de bagay diferan. Men èske eksperyans sa a, aktyèlman la a, li pa fè w chanje ide kòmsi m ta di w la, li pa met nan tèt ou, ou kwè m pa ta oblije kite Ayiti kounye a, èske sa pa pase nan tèt ou nan moman n ap pale la a? Bon, nan moman pandan m anndan, pou mwen menm, pèsonèlman, m ap panse a tout bagay sa yo. E gen lè m fin di li, epi m di bon, bon. Pou laj ou, ou pral viv yon kote aleksteryè, bon kounya la ou pral retounen nan al retravay, se si ou pandan se tan ou travay deja, ou fè sa ou deja ou ta sipoze gen mwayen pou wap viv, m di èske kounya mwen menm m ka nan bagay sa, pandan map di wi an map di non, men ou konnen se pa ou menm sèlman kap viv. Eskize m. Lè w vin jwenn fanmi an la kounya la, e madanm nan li menm depi yè swa, li pa swete bagay konsa menm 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 se chalè l ap mete ban mwen. An palan de fanmi jisteman, kòman yo viv tou sa e lè w retounen kòman emosyon yo te ye? M retwouve m lakay mwen. M alèz. Konnen lè w lakay ou alèz. Ou konnen, e kontan wè mwen, senpleman mande m èske yo pa frape m, èske yo frape m, bagay sa yo. M di non, jan w wè m pale avè w la e konsa m pale avè yo tou. Nèg yo te byen trete mwen, yo mete m yon kote, senpleman chak lè y ap pale avèk moun yo, sa k fè moun yo te gen plis perèz, tankou jan yo pale avè m, menm moun ki deyò k ap pale avè yo a, yo ba moun nan presyon, e kòmsi nou menm kote nou ye a, nou prèske pral mouri nan men yo. E poutan pa t gen sa ditou. Se te tou sa, tou sa. Jodi a, li evidan ke gon pil ti jenn gason ki nan aktivite sa yo, yo nan geto a, yo enplike nan kidnaping, ou menm ou viktim. Èske ou gen yon mesaj patikilye pou jèn sa yo? Bon, e m kwè depi yè swa lè m te nan men yo, depi yè lè m te nan men yo a, nou te eseye pale, paske fò m di w te gen nèg yo pa t peze mwen, tanzantan nou fè ti pale, kote yo mete m lan, m gon ban mwen se te yo 3, yo 3 k ap siveye mwen, pi gran gen 19 an, dezyèm lan gen 18 an, twazyèm lan gen 17 an. Epi lè m eseye pale avè yo, nou t ap pale, nou t ap konvèse anndan an, nou t ap eseye, youn ap eseye konn lòt, epi gen youn k ap di m yo fè katriyèm, gen ki di yo fè reto, paran yo pa kapab, e vi geto a, men kòman vi geto a, jan peyi a vin ap fonksyone a mennen yo. Yo pa gen lechwa, se leve de li yo viv paske peyi a pa ofri yo anyen. Bon, mwen menm sa m ka di pou jèn sa yo, a chak katye popilè ki genyen fò nou jwenn 200 jèn, si l pa plis ki nan ki nan ki nan sitiyasyon sa a. Mwen menm mwen wè se pa sèl yo menm ki koupab, dayè peyi a pa ofri yo anyen vre. E leta an jeneral pa ofri jenès la anyen. Se sa k fè jounen jodi a nou tonbe nan sitiyasyon sa a. Mwen menm si m ta gen yon bagay pou m ta di yo, se sa p ap mennen yo okenn kote, men kisa nou kreye pou yo? Menm lè m viktim ladan l, m pa ka kòmsi ap di yo sesi, di sela, bagay, yo mechan, yo kriminèl. Se pa fòt yo, bon. Se sa k fè yo vin pèmèt ke yo vin pi kriminèl, paske yo pa gen anyen a panse nan tèt yo. Lè yo pran w, se lè yo fin fè sa y ap fè a, epi yo gen dwa regrèt demen, paske pa gen anyen a panse. An gwo, se sa. Dènye kesyon, te gen anpil moun ki mobilize, kidnaping ou te vrèman sisite anpil emosyon, anpil reyaksyon nan sosyete a. Gen anpil moun ki te priye pou ou, gen anpil moun ki te swete liberasyon ou, e kisa w anvi voye di moun sa yo? Bon, m ap di moun yo, m ap di yo, bon, mèsi, e bon, lè yo te aprann nouvèl la, tout moun, tout peyi a te kanpe, tout moun te solidè, e pou m relache tou, epi tout moun te kontan ke Johnny libere. Men, m konprann, m konprann, men se pa sa sèlman. Jan fonksyonman peyi an ye a, se pa lè moman sa yo epi pou y ap konnen entèl te la, entèl te egziste. Men kòm lè m ap pale konsa, m p ap pale avèk popilasyon an an jeneral, moun ki pa genyen k ap sipòte Dekolin yo, k ap sipòte entèl, ki renmen entèl. M ap pale kòmsi yon peyi pa fèt pou l fonksyone konsa. Yon peyi pa fèt pou l fonksyone konsa. Depi gen moun k ap mennen peyi a, fòk gen yon chanjman nan peyi an. Se tou sa sèlman m te gen pou m te di.